Bonswa, bonswa, bonswa zanmi mwen yo, zanmi Daily Bread mwen yo, bonswa, ami Daily Bread, ami YouTube, ami WhatsApp, ami Instagram, ami Facebook. Comment ça va? Wi, se zanmi nou, sèvant nou, Chantal, Pastè Chantal. Mes amours, jodi a nou kontan, nou di Bondye mèsi anpil pou jounen an, Bondye fè nou travèse an byen, nou di Bondye mèsi anpil. Mes amours, gade sa, se yon anvlòp jòn. Nou konnen, mes amours, lè n al chèche travay, se toujou konsa, nou fè yon premye entèvyou, yon dezyèm, yon twazyèm entèvyou, men sa depan pou tout entèvyou sa yo, sa depan de pozisyon nou te fè aplikasyon an, mes amours. Men, depi nou wè ke sipèvizè a di tann mwen, epi l antre anndan, epi apre sa l ap sòti avèk anvlòp jòn sa, kè nou kontan. Nou santi kè nou kontan, nou di bon, m jwenn djòb lan. Men, sa depan de pozisyon nou, anvlòp la konn lou. Egal, nou kontante nou sèlman, pafwa, kèlke pa, kèlke nan nou kontante nou de djòb la nou jwenn, epi nou pa enterese al gade anvlòp la, paske gen anpil a lire ladan l, pou nou gade benefis ke, epi avèk règleman an travay lan. Se de la menm fason, mes amours, lè nou asepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl nou, nou gen yon anvlòp jòn envizib ki nan men nou, mes amours. Nou ezanp terès pou nou ezanp selès. Men, m ta renmen ankouraje nou, mes amours, paske nan videyo ki te sòti a, nou te wè ke pou nou tounen vin jwenn Bondye, chwazi lavi pou nou kapab viv avèk pitit nou, rete nan yon relasyon entim. Men nan videyo sa, se avantaj, men avantaj yon moun genyen lè l chwazi lavi. Anndan anvlòp sa, mes amours, nou pa rete, nou antre nan evanjelizasyon an dirèk. Anndan anvlòp sa, mes amours, gen anpil avantaj, anpil benefis ke nou pa ka konnen, paske nou sèlman kontante nou, nou fin repanti, n ale legliz, nou pran Bib, nou mete Bib la di kote, nou sèlman tande, laplipa de nou, sa pastè a di, epi nou fini. Men nou pa janm eseye pou rantre nan yon relasyon entim avèk Bondye pou nou gade. Paske si gen avantaj, gen dezavantaj. Se paske nou pa t santi ke nou byen deyò a, e nan chemen sa, nan chemen dezavantaj sa, ki fè ke nou vin chèche yon avantaj, gade, yon lavi miyò nan men Bondye ke nou kapab anpè avèk pitit nou, avèk pitit nou, paske li se yon bon bèje, se li menm ki gran bèje a. San pli tade, nou wè ke nan dezavantaj ke ki genyen nan mond sa, n ap sonje ke nou te, lè nou te fèt, nou pa t gentan gen yon pye atè, nou pa t gentan fonde vre lè Jezi Kris te vin ban nou, lè Bondye te fin fè nou. Enben, se konsa ke Satan te vini, li te retire tout bon bagay nan nou, epi nou te vin defèt. Enben, akoz de sa, nou pa t gen yon chans pou nou te jwi pyebwa lavi e le byen, lavi e le byen. Egal, nou tout te anba pyebwa lamò e le mal. Nou tout te peche, nou te prive la glwa de Dye. Nou anba pyebwa lavi, lamò e le mal. Sela vle di ke nan pyebwa lamò e le mal la, mes amours, se dekourajman, se kriz, se maladi, se depresyon, se, gade, youn ap akize lòt, se mansonj, nou, le diable est le père du mensonge, se twonpri, se akizasyon, se ipokrizi, se tout nou jwenn ladan l, tout nou jwenn ladan l, e se sa, se sa, youn ap goumen ap lòt, kòm peyi nou, ak kiyès peyi nou gen kont? Kiyès ki opozisyon? Paske tout nasyon ki gen kont se ak yon lòt peyi, ki gen gwo zam se ak yon lòt peyi, men nou menm si yo mande nou kote, ak kiyès nou gen kont, kote moun nou gen kont lan, nou menm pap ka di anyen paske se frè n ap sè nou. Mes amours, pi gwo avantaj nou jwenn nan anvlòp la se lavi. Lavi etènèl ki pap janm fini. N ap sonje ke gen lavi etènèl, gen lanmò etènèl. Anpil nan nou ki konvèti, nou bliye, pafwa nou pa menm rann kont ke se Jezi Kris Nazarèt est le chemin de la vie. Jezi Kris Nazarèt li se chemen lavi a. Pyebwa lavi a se Jezi Kris Nazarèt vivan li ye. E, mezanmi, m ta konsidere nou pou nou rete sere kole avèk mwen nan evanjelizasyon sa, pou nou kapab konprann e konnen, mes amours, ki bò, nan ki direksyon mwen vle pran avèk evanjelizasyon sa. Trè byento nou kapab abòne avèk chanèl YouTube mwen, pou nou kapab konprann, paske tout detay yo se nan chanèl YouTube lan li ye, mes amours. M vle kenbe sa yo kout. Mes amours, peyi nou Ayiti li an detrès. E tout, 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 tout dezyèm kòmandman, tout lalwa anglobe nan dezyèm kòmandman, renmen pwochen nou menm jan nou renmen tèt nou. Renmen pwochen nou menm jan nou renmen tèt nou. Sa se yon pakèt avantaj li ye nan anvlòp jòn nan. E nan anvlòp jòn nan gen anpil, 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 anpil avantaj. Nou jwenn le fruit de l'esprit, nou jwenn l'amour, nou jwenn la paix, nou jwenn la joie, nou jwenn la liberté, nou jwenn la douceur, nou jwenn la maîtrise de soi, la bénignité, etc., etc., la tempérance, etc., etc. Mezanmi, m ta konsidere nou pou nou chwazi lavi, pou nou jwenn tout avantaj ki nan lavi. Gen anpil avantaj nan lavi pou peyi nou kapab chanje, mezanmi. Priyè nou, pri nou, nou remanye bagay la pou nou fè yon lòt priyè, paske sitiyasyon li vrèman dejenere, li vrèman tris. E m pap pèdi lafwa nan non du sang vèse de Jésus de Nazareth vivant. Mwen ta renmen pou gen anpil moun menm jan avèk mwen ki pa pèdi lafwa, kèlkeswa yo te wè jan sitiyasyon an ye, pou nou pa pèdi lafwa, paske 2 Kwonik chapitre 5 vèsè 14, Lamantasyon 3 le vèsè 22 a 24, Bondye ban mwen anba banyè ministè mwen, sa ban mwen pakèt ankourajman, e nan moman sa l voye m dèyè Ayiti 2017, 2018, tout bagay ap vire tèt anba, mwen di woy sa se moman. Mes amours, an nou sere kole ansanm avèk mwen pou nou pa jamè, jamè, jamè pèdi lafwa. Piga, gade, afè de santiman, afè de emosyon an mete l apa. Bagay sa yo k ap pase a mete l apa pou nou kapab sere kole, mare fyèl nou ki prèsin. Gade, gade nou menm fanm nou konnen kijan lè tranche a ye. Pou nou gade ke si Bondye kapab di yon mo pou nou, pou peyi nou. Paske jan bagay yo ye la, yo pa kapab rete konsa, e Bondye ap di yon mo, men se mwen menm avèk ou, nou chanje priyè a kounye a la, n ap priye pou Bondye ouvri zye nou. Nou tout ki gaye patou dan lemonn, pou Bondye ouvri zye nou, pou nou kapab konprann zam nou pote a. Gade, diskisyon sa, youn ap tiye lòt la, se frè ak sè nou li ye. E dezyèm kòmandman, lalwa, li anglobe ladan l renmen youn, renmen youn lòt menm jan nou renmen tèt nou. Rete ap lapè Bondye, Bondye beni nou. Se zanmi nou, se sèvant nou, Chantal, Pastè Chantal ki renmen nou anpil e pa bliye Bondye renmen nou plis pase m. Bye!